Bonjou, bonswa, avèk plezi nou pote yon ti videyo pou nou. La, bagay yo kòmanse dejenere nan men malfèktè yo la. La, zonbi yo menm, zonbi a deside pase a la, an aksyon la gaz, la deside fè revanj li la. La, bagay yo kòmanse pran yon lòt direksyon. Men zonbi, malfèktè Sikri li menm panse li fin rejwi, malerezman li parèt mal pou li. Sikre menm, li panse e Kedji, epoutan se zonbi a ki transfòme an Kedji. Malerezman, bagay yo parèt konplike pou Sikre, la menm si w wè l ap fè tout entèvansyon, tout tenten sa yo, se krèk ti bèt, paske se pa Kedji, se zonbi a ki transfòme an Kedji. La, mezanmi, la, misye panse li menm, li te pral pran Kedji nan menm plan ankò, men malerezman, bagay yo parèt konplike pou Sikre, menm si w wè l ap fè tout entèvansyon, fè makak, sal kò l, la. Zonbi a li menm te gen plan pou yo egzekite ni Sikre avèk lòt parèy li a paske se de kounya zonbi a pral pase a la revanj la e la men nou pral gade ti video sa guys men la misye panse Kedji la. La pil entèvansyon kap fèt misye ap pale ak Kedji kòman m ye m pran nouvèl ou menn kòman ponyèt la ye ou m gen pomad pou ponyèt la gaz humm lè misye ap pale ak Kedji zonbi a menm pa janm reponn misye pa konn si se Kedji si se zonbi a men malerezman misye erè pou misye men se zonbi a se ap zonbi a misye ap pale la misye ap fè pil devounman malerezman misye pral tonbe e menm kote sa l fin pale a zonbi sa misye pral malad byen mal la misye kòmanse kòman pral kòmanse depafini misye pa ka pran lari ankò zonbi an. Wi se la misye ap fè tout pale anpil ap mande kijan Kedji kòman w ye kòman aktivite w ye bagay sa yo misye panse pran nan men li panse li menm li pran Kedji nan lame moute lè misye panse se Kedji li pran nan lame moute poutan misye pran tèt li nan lame moute la misye ap di m pran nouvèl ponyèt la li di li gen pomad. Li gen pomad pou li fè ponyèt la bagay. Men malerezman sa parèt grav pou misye se zonbi a misye rankontre. La misye ap fè anpil entèvansyon li panse se Kedji li pral pran. Malerezman bagay yo parèt grav pou misye la. Depi lè misye fin rankontre zonbi a la misye pa nan nòmal li. Menm si wè misye souke ponyèt Kedji an granmoun. Men se 2 granmoun ki jwenn ansanm la misye pa konn si e zonbi a ki transfòme an Kedji. Men malerezman sa pral parèt grav pou misye se pa Kedji menm menm. Kedji wi! Woy! Sanble bagay la fò sou tou. Kedji! Kedji! M ap pale avè w, ou pa vle reponn mwen, w ap kale je w sou mwen papa. M ale. M ale. La n ap gade Kedji la ki vin fè demand li la pou zonbi a kòmanse fè revanj la li deside pa ka kenbe. Mezanmi depi w ap fè mal, kote w fè mal la se sou tè w ap peye l, pa gen yon lòt kote ou pral peye l ankò. La bagay yo parèt grav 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 mezanmi. Ou menm ki renmen feyton sa, m ap di w kontinye abòne avèk chanèl Bèl ekip pwodiksyon an. Nan Kedji. M konn sa manmi. Men gen yon bagay k ap travèse m, sa m pa ka esplike moun. Manman, pa di sa, paske manman, pitit ou, ta sipoze bwat sekrè w. Ou konprann? Nou p ap mete w nan lari, nou p ap janm swete mal. La l ap pale a manman l, l ap di pou manman mèt di l tout sa l genyen, men manman konnen li lan afè, men li pa vle pale kòz li fè a paske sa pral parèt yon vye moun nan je a. La mezanmi malgre pitit gason ap di manman sa l genyen men li paka esplike l sa kap pase l e li wè li menm lap kriye men sèl sa manman di li di l konsa men l gen pou pa avè yo yon jou men pitit gason pwomèt li di manman kèlkeswa moun kap fè w ou mèt fè m konnen depi moun nan e lanmò l menase w di m sa pou nou gentan retire vi l men manman konnen li annafè men dwèt li te tranpe nan lanmò a la li pa ka li pa santi anlè li pa konn si atè la malerezman depi ou dwe yon dèt fòk ou peye l la sa pral parèt grav pou li malerezman la. Jidit santi l pa ka kenbe ankò, malgre jan wè pitit gason an, pitit gason an di, Manman, konsidere m se premye, konsidere m se dènye. E malgre sa, l poko janm ka konprann ti gason an, li pa janm ka pale avèk pitit gason l. Men, gen bagay l ap manje l nan kè l, w ap wè menm kriye l ap kriye. La, Jidit kòmanse nan gwo boulvès. La, zonbi a li menm kòmanse fè revanj la kalkil nan dèyè Jidit la guys. Mezanmi Jidit santi lanmò a pre l, li prèske mouri. Men li pa ka kenbe ankò. La, li kòmanse ap kalkile. La nan kè l li mande, l ap mande poukisa se li menm malè sa, poukisa dwèt li te dwe tranpe. La, Jidit, yo, moun sa yo arive tranpe dwèt yo nan lanmò paske gen plizyè elèv ki t al nan egzamen leta la, paske pa yo pa bon e pa vwazin nan bon, yo oblije fè konplo, yo detwi l moun ki bon nan egzamen an. Mezanmi feyton sa gon bèl leson ladann se pa bagay nou pa wè nan reyalite bagay sa se reyalite li ye mezanmi la mezanmi map di map fon gwo gwo kokenn chenn respè pou staff bèl ekip la kap fè bèl travay sa nan sinema ayisyen an la mezanmi map di si w te renmen pwojè sa guys map di nou kontinye abòne a chanèl la pataje like kòmante epi dim kisa nou swete de pwojè a mesye distann nap jwenn lòt nap prepare pou nou ok fanatik yo. Mezanmi bagay yo kòmanse dejenere pou manman Kedji malerezman sa ki pi di a zonbi a pral fè revanj moun ki te tiye zonbi a ki te tiye malerezman dwèt Jidit tranpe nan lanmò zonbi a la manman Kedji kòmanse santi l an boulvès paske li santi li pral pèdi lavi l paske dwèt li te tranpe nan lanmò zonbi a la ap gade la zonbi a rive sou li la la l pantan e la zonbi a menm pral pike l paske li te annafè avè l ou peye dèt ou te dwe a yon fwa.